Kategori 4 fanatik yo te sipoze achte depi nan faz 1. Men si w ret tann lè w konnen vrèman Ayiti kalifye, kounye a w mete w nan poul moun ki gen kòb pou peye paske yo konn kot peyi yo pral jwe, yo konn kote nan ki vil peyi yo pral jwe, so yo sipoze peye premium kounye a. Se konsa FIFA pran nou. Men si ou konnen ekip ou pap kalifye oubyen ou pa konn si ekip ou ap kalifye epi ou achte tikè w je fèmen nan faz 1, ou tap gen chans pou achte yon tikè a 59 dola. Malgre sa, se pa tout moun ki te ka jwenn tikè a 59 dola. Paske FIFA fè w konnen se yon tiraj osò l ye. Fò w gen chans anpil pou ta jwenn tikè a 59 dola. Jan ti FIFA fè l la e menm jan avèk viza lotri ameriken fè a. Se kote k pa konn tande pale de FIFA, ki pa konn gen anpil moun ki fa patisipe nan koup di mond, se la yo bay chans an premye nan kategori, nan faz 1 an pou w jwenn tikè. Se fanatik Brezil Ajantin ou ye, yo konnen w ap vin nan koup di mond kanmenm, paske ekip sa yo pa janm pa kalifye, yo konnen w ap vini kanmenm. Poukisa pou yo ta ba w chans pou patisipe, pou achte tikè nan faz 1? Se biznis k ap fèt. Se sa fè moun y ap voye pye, y ap sesi, y ap sela. Se biznis k ap fèt. FIFA pa gen kontwòl stadium yo an Amerika. Se deal li fè avèk yo. E sa fè m di nou, tikè yo ka monte pi chè. Si Itali kalifye, tikè yo pral pi chè.